Dènye nouvèl sa k soti nan lapolis ki fè konnen e moun lapolis di l sispèk ki fè krim san non sa, san parèy e sou 2 jèn e atis yo, Nancy Dorléan e Sisi ak Sébastien Petit Babas e ki se òm dafè Robert Harry Breton, finalman rann tèt li bay lapolis nan jounen an nan sou komisarya Tomasen 25 lan. Li t ap reponn kesyon lapolis nan dcpj, selon pòt pawòl annapre lapolis lan, ki se enspektè divizyonè Garry Desrosiers ki te pote presizyon sa yo nan mikwo nou. Misye rann tèt li apremidi an ozanviwon 1 è, 1 è 30, paske nan kaye chèf defòs lan, li note 1 è 35. Li rann tèt li, pou le moman misye nan direksyon santral de la police judiciaire. Misye rele Henri Robert Jacques Breton. Misye fèt le 11 òktòb 1982. Li kòmanse reponn kesyon otorite nan lapolis la. Kisa li di? Ki premye eleman enfòmasyon li bay? Ki ave l fè? Li apèn rive, yo pral tande li o nivo de omisid ki se yon antite ki anndan direksyon santral de la police judiciaire. Aprè sitwayen sa nou t ap rechèche nan kad asasina 2 jèn yo, nou pa t met avi de rechèch dèyè lòt moun, èske sa vle di ankèt la rive nan bout li, nou p ap chèche moun ankò? Jan nou te di an, kèlkeswa eleman de nouvo adisyonèl ki ta genyen nan kad dosye sa a, n ap enfòme popilasyon an, laprès, sosyete an e fanmi 2 jèn yo. Ki lòt moun ki enplike ankò e pòtpawòl nan dosye sa a? Mwen pa okouran pou le moman, e jan m di an, n ap apwofondi ankèt lan, e jan m te di tou ke nou pral nan faz entèpelasyon. Alò nou nan dènye faz de ankèt lan, e dè ke genyen yon eleman adisyonèl, n ap fè tout nou devwa pou nou enfòme popilasyon an atravè laprès. Vwala, se nimewo 2 nan, pòtpawòl nimewo 2 nan lapolis lan, enspektè divizyonè Garry Desrosiers sou dosye sa a, nou konnen ki souke plizyè sektè nan lavi nasyonal la, ki choke jèn yo e milye atistik lan. E yon krim ki te soti pou pase sou konnen yon klik yo fè sou òdinatè, e paske nan kòmansman, fanmi yo pa t gen santiman ditou ke yo te bay krim sa enpòtans nan nivo enstans leta yo, y ap pale de lapolis ak lajistis. Men finalman, nou konnen dosye a vin rebondi e gen plizyè aksyon tou, e sektè atistik lan, sitou nan milye jèn e ki nan dans, ki nan fè koregrafi, e jèn sa yo anpil fwa, sosyete a pa swiv trè byen evolisyon yo, e Nancy ansanm avèk Sébastien te fè pati de gwoup sa yo ki ap akonpanye atis yo. E yo menm yo mobilize, yo fè plizyè aktivite pou te rann 2 jèn sa yo omaj. Se pandan jisteman e fanmi sa yo t ap mobilize e kote ke yo te vin aprann tout moun te sezi pou tande òm dafè sa, Robert Harry Breton, 38 an, se li menm e ki ta fè krim san parèy sa. Donk li rann tèt li bay lapolis yon semèn apre lapolis te revele non l e te mete avi de rechèch dèyè. N ap toujou rete nan lapolis lan piske tout je peyi a fikse e anpil moun dezole lè y ap gade sa k ap pase nan lapolis lan depi kèk tan e politizasyon lapolis lan tou e se chak jou pi plis. Sa raple nou yon peryòd pa twò lwen nan istwa n. Nou sonje yon maten n leve nou jwenn lapolis lan kraze. Se pa sèlman lame a ki te kraze non, lapolis lan te kraze tou an 2004. Nan gwo evenman politik ki te genyen. Ebyen, se sa nou wè, se yon polis politize e ki ap opere nan lari a. Lè se patizan pouvwa a ki bloke peyi a ak zam nan men yo e yo fè tout moun ap kouri nan tout di politik. Sou manifestasyon sa ki te fèt kote gang sa nan tout enpinite ap feraye nan peyi a, enpinite a nou kapab di l total e li jwenn apui gang gang G9 lan nan divès nivo e nou kapab di e kote ke yo gen anpil dwa yo kapab eksprime e gen moun menm ki pratikman ajenou devan yo e pou glorifye fòs ke yo genyen, sa yo reprezante kòm fòs, kòm avni pou peyi a. Dekwa e pou yo koule tout jenès ayisyèn nan, kòmsi yo ta vle fè tout jenès lan kwè se yon sèl avni ki genyen. Se pran yon zam, detwouse moun, atake fanmi, fè kidnapin, e se sa ki rele moun ki gen pouvwa, moun ki gen dwa, moun ki kapab e prepare lavni peyi Dayiti. Donk jèn nou yo, yo pa bezwen al lekòl, yo pa bezwen etidye, yo pa bezwen diplome, yo pa bezwen aprann metye. Si yo vle fè politik, yo pa gen pou yo fè klas yo pou defann e de fason sèn, SAINE, e kòz politik lan. Se kòmsi yo ta fè n konprann ke 11 milyon Ayisyen ki se yon pèp majoritèman se malere pèp ayisyen an ye, donk e kòmsi tout Ayisyen kounyela se sèl wout ki gen pou yo se fè gang. E paske moun ki fè gang nan jounen jodi a li gen dwa site non sèlman ak pouvwa men tou ak divès lòt segman jan ke n ap gade sa avèk lapenn nan sosyete ayisyèn nan kote ke y ap voye sektè sa yo monte pou montre ke kokennchenn pouvwa yo genyen. Pa gen moun ki gen pouvwa devan yo ankò e kote ke swadizan yo pral chanje sitiyasyon sosyo politik ak ekonomik peyi Dayiti. Ebyen se nan sans sa a nou kapab di se pawòl pòt pawòl li ye, sa vle di l ap pote pawòl lapolis lan. Mikerlange Louis-Jeune pote yon pawòl la ki derespekte tout moun nan yon konferans li bay pou laprès ki pa respekte entelijans pèp ayisyen an. Lè l fè konnen sa k fè yo pa t wè lapolis te al kanpe anfas gang yo ki te bloke lavi nan Pòtoprens yè, se paske yo pa t vle pou te genyen domaj kolateral. E anplis de sa tou, gon pakèt règ, yon pakèt prensip e ki reji lapolis lan ki pa ka fè entèvansyon nenpòt kouman. Pòtpawòl lapolis lan Mikerlange Louis-Jeune envite tout lòt moun ki viktim pandan 2 sitin yo, 2 zak vyolans lapolis te fè pou anpeche yo eksprime yo, politik 2 pwa 2 mezi lan, pou yo pran wout enspeksyon jeneral lapolis lan pou y al pote plent. N ap tande l nan konferans pou laprès la. Lapolis, dabò, se yon enstitisyon regalyèn. Lapolis pa yon band ame. E se sa menm ki fè l fè yon diferans a sa yo rele yon band ame. Nou tout nou te temwen, nou wè band ki ame a, lè l sòti, li tire jan l vle, li tire nan direksyon l vle, san li pa teni kont dè standa entènasyono e nasyono. Se ke lapolis la li menm li pa ka fè. E se sa ki fè diferans lan ant lapolis la e band ame a. Donk, lapolis pa t la kòmsi pou l t al fè yon represyon dans la mesure où se la a lapolis ki gen latitid pou l detèmine à quel moment de la durée li kapab entèveni. Donk la théorie de l'opportunité d'intervention se lapolis ki genyen l. Donk se lapolis la ki gen pou l detèmine a ki moman l ka entèveni e a ki moman entèvansyon an pa posib. E poukisa? Li konsa paske tou senpleman, prensip lapolis la menm, li pa la pou l fè yon grenn inosan viktim. E s on règ inivèsèl dans toutes les forces de police du monde. Dans toutes les forces de police du monde, pito 5 bandi, 10 bandi poko jwenn arestasyon yo, mwen di byen poko jwenn arestasyon yo, olye w al fè l nan yon moman e ke si w fè l, sa pral debouche a on kanaj e plizyè inosan kapab viktim. Mwen byen kontan ou ensiste sou vyolans polisyè nan kad yon mouvman ki t ap fèt. Bon, ban m mete pasifikman. Ou ensiste anpil sou yon mouvman pasifik ke yon gwoup de moun t ap fè e ke ou karak, alò ou ensiste tou sou vyolans polisyè nan kad mouvman pasifik sa. E nan tout rapò de polis, m pa jwenn. M pa di pa genyen non, m pa di pa genyen non, atansyon, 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 atansyon. Ou poze m kesyon, w ap ban m tan m reponn. W ap ban m tan, w ap ban m tan pou m reponn, w ap ban m tan, w ap ban m tan pou m reponn. W ap ban m tan pou m reponn. Vyolans e ke vyolans, m pa di pa genyen, men m pa jwenn ankenn rapò de polis ki di nan kad mouvman pasifik te gen moun ki te vyolante. Pa bliye m di m pa di pa genyen. Men, toujours est-il, m ap repran sa m te di a pou m di ke lapolis pa karakterize pa vyolans. E djòb lapolis se pa fè britalite sou sitwayen, se akite yo de fonksyon yo pandan kan y ap valorize moun, pandan ke valè imèn yo trè enpòtan pou enstitisyon an, dwa imen trè enpòtan, e se nosyon sa yo menm yo bay, yo enkilke kay tout polisye, men toujours est-il w ap jwenn tout polisye p ap janm enprenye oubyen enteryorize prensip sa yo de la menm manyè, e se sa k fè w ka wè, pwobableman, à un moment de la durée, kapab genyen devyans polisyè, e se ki rive dans toutes les forces de police du monde, e dans toutes les forces de police du monde tou yo mete baryè pou kontre devyans sa yo, e nou menm baryè pa nou, nou mete pou kontre yo, li rele enspeksyon jeneral. Donk si gen yon moun ki te viktim nan mouvman pasifik sa ki te vyolante, nou ankouraje polisye sa oubyen gwoup de polisye sa, y ap enpoze men a li. Pòtpawòl ofisyèl lapolis lan, komisè minisipal Mikerlange Louis-Jeune, nan konferans pou laprès jodi a kote Joubert Joseph te prezan. Lapolis lan nou te wè, nou pa t wè lonbray li nan lari yè kote pèp la t ap bezwen sekou li, paske li di se pou te anpeche domaj kolateral. E donk li bay egzanp tout lapolis nan lemond, men sa nou konn. Pe bandi, lapolis pa nan tete lang ak bandi, lapolis pa sitire bandi, lapolis pa pwoteje bandi, se konbat yo konbat banditism. Se sa nou wè nan lemond. Ansyen depite Mirebalais a, Abel Descollines pa kache tèt chaje l fas ak jan gang yo te deplòtonnen fòs yo ayè, yo te fèmen zòn metwopolitèn nan, jan ke tout moun konnen. E avèk gwo zam, gwo demonstrasyon, e an tout enpinite. Selon Abel Descollines, sitiyasyon sa a e dwe fè tout sitwayen gen kè sote nan peyi a. Nan entèvyou li bay Radyo Kiskeya. Dènye nouvèl sa k soti nan lapolis ki fè konnen e moun lapolis di l sispèk.